premye fwa ou tonbe sou chanèl lan, n ap di w byenveni. N ap mande w pou kapab subscribe, pou kapab kòmante, epi pou kapab share, ok? Si w te la, si w subscribe deja, n ap mande w kontinye pataje, kontinye kite yon kòmantè pou nou, ok? Nou p ap bliye reponn ou back, ok? Jodi a nou pral pale w de ki, si w gen backyard, si w gen yon lakou, kisa w ka fè nan lakou, pa gaspiye lakou, pede pran yon pakèt bann vye pye bwa, gwo vye pye bwa sèch k ap fè fatra k p ap itil anyen, ok? Aprann konnen lè w gen yon pye bwa, lè w gen yon lakou, kisa w ka fè la. Kankou, bagay ap vin chè kounye a la, si se poul ou ka leve, leve poul nan jaden w. Si se manje ou ka plante, plante manje, ok? M pral montre w dèyè kay mwen menm, kisa m fè ladan l, ok? Ann al avè m, m ap montre w kisa m fè ladan l, ok? Ann ale. M ap montre w kisa m fè dèyè lakay mwen. M pa gaspiye lakou. Lè w gen lakou, fò w fè yon jan pou jere lakou an, paske lavi a vin di kounye a, ok? M pral montre w. M pral montre nou, ok? Ou wè kisa sa ye? Sa se yon pye papay m genyen. Pye papay mwen genyen, ou wè kantite papay li gen ladan l. Ou pa gaspiye lakou. Lè w gen lakou, pa gaspiye yo, ok? Ok, ou wè? Ou wè yo? Ou wè? Èske w wè? Ou wè kantite papay m plante? Papay, m pral montre nou, wè? Papay, wè? Ou wè kantite, ou wè pye a, m pa kite l wo. M pa kite pye papay nan wo. Chak lè l kòmanse monte, m koupe tèt li paske m pa vle l wo pou l pa vin twò wo. M fè l byen ba, epi l ap pouse papay. Ou wè kantite papay li gen ladan l, ou wè? Lè w gen lakou, ou pa gaspiye lakou, just plante bagay, paske bagay vin pi chè kounye a. Bagay yo ap monte kounye a, tèlman genyen lavi an vin pi chè kounye a, ou wè? Ou wè kantite papay m genyen? Ou wè yo? Ou wè kantite papay? Epi ou wè, m genyen. Men sa li menm, sa li menm, li pa tèlman bagay, men ou ka fè legim avè l. Ou ka fè legim, ou ka fè ji papay, ou ka manje l konsa. M pral montre w toujou. Sa se yon pye mango m gen dèyè an la. M ap montre w. M pral montre w, m pral montre w. Sa se star fruit, wè, star fruit. Wè yo? Te gon pakèt ladan e bay m bay yo. Wè yo? Men, wè, wè yo? Men gwosè yo, wè gwosè yo? Wè yo? Star fruit nan, wè li? Ou kapab fè ji avèk li. Lè w fè ji avè l, li gen menm gou avèk grenadin nan. Sa nou te konn rele grenadin Ayiti a, ok? Li rich nan vitamin A, vitamin B, vitamin C. Li gen magnezyòm ladan li, li gen potasyòm ladan li, ok? Li gen anpil vitamin ladan l. Wè, sa se yon pye mango fransik m genyen. Sa se bannann. M plante bannann. Wè, m plante mango ankò. M ap montre w ankò. Sa se yon pye kowosòl m genyen, mwen kouvri li pou fredi an pa tiye l. Sa se yon yanm, yon yanm blan, yon yanm blan, men m pa tèlman gen kote pou l monte, so m oblije li rete la, men se yon bon yanm, yon yanm li ye, se yon yanm ki vrèman chè li ye, ok? Yon bon yanm li ye. M ap montre nou ankò. M ap montre w toujou. M ap montre w. Wè. M gen kokoye. Wè. M montre nou. M gen kokoye. Wè. Men kokoye. Wè. M gen pye kokoye. K ap bay kokoye. M gen pakèt pye mango toujou. Èske w konprann? So se konsa l ye. Lè w gen lakou, pa gaspiye lakou w. Bagay vin tèlman chè kounye a, se plante manje. Tout sa w ka plante, plante. Plante manje dèyè kay ou, pa plede plante yon pakèt bann vye pye bwa k p ap remèt anyen k serye. Plante bagay ki ka ba w manje. Bagay w ap konnen k ap itil ou, ok? Sispann plede plante yon pakèt bann vye pye bwa pou frechè. M pa nan pye bwa pou frechè a pèsòn mwen menm. M ap plante mango, wè. Men yon lòt pye mango ankò, wè. Wè, yon lòt pye mango ankò, wè. Men yon lòt pye mango ankò. M ap montre w. M ap montre w ankò. Mwen genyen, m plante lalwa. Ok? M plante lalwa. M gen fèy gwo ten. M gen fèy gwo ten. M genyen, m gen, wè, M gen pye pwa kongo. M ap montre w ankò. Wè. Men, wè li? Wè? Wè kokoye? Wè? Kokoye ankò. Wè? Tout sa yo, kokoye ankò. Sa vle di, lè ou genyen yon lakou, ou pa pede plante pakèt bann pye bwa. M ap montre w ankò, wi. Wè li? M plante. Men. Wè? Men, wè? M plante sitwonèl. M plante sitwonèl, m plante vèvenn. Tout sa m ap bezwen. M ap bezwen de bagay pou m fè te. M pa nan plante vye bagay. Men, wè, m ap montre w. Men, wè, men, wè. Men. Wè, gwo pye zanmann. M plante pye zanmann. Wè, pye zanmann. Wè tout anba sa yo. Tout sa yo, konn ki sa yo ye? Tout sa yo se fèy simen kontra. Fèy simen kontra m gen. M chaje fèy simen kontra nan tout lakou a. Wè, sa se yon gwo pye zanmann li ye. M pa plante anyen pou vin ranse, vin ranse, p ap regle anyen, p ap itil anyen. E bagay k ap vin ban m bagay pou m ranmase fatra. M pa nan ranmase fatra. Tout sa m plante, fò m ka jwenn bagay pou m manje ladan l, oke? Tout sa w plante, jwenn yon bagay pou manje ladan l. Sispann plante yon pakèt bann vye tenten, pye bwa pou bay frechè, bagay. M gen kay, m ap benyen pran frechè, m ap pran frechè anndan kay. Pa bezwen pye bwa k p ap bay anyen ki serye. Si m plante yon fèy, fò m ka sot deyò a pou m pran yon ti fèy simen kontra, pou m bouyi yon te m bwè. Oudimwens m pran yon branch lalwa, m fè yon remèd. Oudimwens m pran yon branch vèvenn, m fè yon bagay. M pa plante anyen k p ap itil mwen anyen lakay mwen. Nou pa ka gen lakou, nou gen lakou, nou pa plante anyen ki serye ladan l, plante yon pakèt bann gwo vye pye bwa, men wotè yo, lè gen siklòn, tonbe sou kay nou, ba nou pwoblèm, anmède sante moun, bay moun tèt chaje. No! Plante bagay k ap ba w manje lakay ou. Oke? Oke? Aprann konnen sa. Plante bagay k ap ba w manje, l ap bon pou ou, l ap bon pou sante w, l ap bon pou pòch ou, l ap ede w fè ekonomi nan tout bagay, l ap ede w mete lajan nan pòch ou, oke? L ap ede w save money, oke? Oke? Mèsi anpil, kontinye pataje silvouplè. M gen anpil videyo m lage e m ap kontinye lage videyo ki enpòtan toujou. Kontinye avèk yo, oke? Mèsi anpil. Rete fèm, inebranlab, oke? Pa rete la, pa moli, oke? Pa bliye pataje, share, epi pa bliye pataje, kite yon kòmantè, epi subscribe avèk channel la, oke? Oke, mèsi.